Yè, Ayiti ak Brezil ap jwe, m wè anpil moun mete nan tèt yo ke Ayiti ap bat Brezil. Ki Brezil? Mande yo, mande yo. E pa Brezil m konnen an. Ok, m pa gen pwoblèm. Nou kapab reve gran. Wi, yo di fò w panse gran, fò w reve gran. Nòmal. Men, kote pil manbo TikTok yo, manbo Facebook yo, bòkò yo, pwofèt yo, m wè ki t ap di men konbyen gòl Ayiti ap fè, manbo ki t ap mare jwè, ki t ap mande ki non gadyen, ki non jwè, epi ki t ap mare ak lyenn mòl yo, kote nou? Pwofèt ki te di men konbyen gòl Ayiti t ap fè, kote nou? Espri yo pa rive lwen? M konnen tout tande yo tande nou bòkò, nou gen pouvwa, nou ka fè sesi, se mezi sou nou l mache. Detwi pwòp frè nou, pwòp sè nou avan nou wè youn ap evolye, youn ap travay, youn ap fon ti biznis, oubyen l ta vwayaje nou menm nou pa vwayaje. M konnen sèl touye nou ka touye moun. Ba moun maladi, ba moun kout poud, m konn se sèl sa nou ka fè. A konsa nou gen anyen ki bon nou ka fè pou moun ankò? Rayi pwòp sè nou, rayi pwòp frè nou, e sa nou ka fè? Bagay n ap fè maji, moutre ke n ap fè maji, n ap fè makak, nou tout konn se makak nou t ap fè. Mwen m ap pare pou youn nan nou vin fè piblisite pou travay nou, o o o o n ap bay boul bòlèt, e e e nou bay chans, nou bay sesi, nou bay sela, vin kòm fè jan de kòmantè sa yo anba paj mwen, epi m ap blòk nou, paske nou pa itil anyen, nou pa ka ede peyi a nan anyen ki pozitif. Sèl sa ki pa bon yo nou ka fè. Bay pitit sè nou kout poud, pitit frè nou paske nou son sèl la nou ye. Menm si nou pa pot menm sinyati, nou pa sot anndan vant menm manman, nou tout se frè, nou tout se sè. E sèl detwi nou ka detwi de timoun pou tè, pou biznis, e sa yo nou ka fè, nou pa ka fè anyen ki bon ankò. Tout ti mirak nou t ap fè yè yo, nou wè kounye a. Nou nan bounda nou, nou nan gèt nou, nou nan krèk nou, nan zo koko kalangyèt manman.